Sèl sa la? Oh, sa va. Ou touye l. Ou pa ka pa touye l. Wi, alo? Se zanmi misye fò m tcheke l la. Oh, oh. Kisa? Papa? Oh cheri, m te kontan wè w anpil wi pitit. Oh pitit, mwen menm tou m te kontan wè w. M pa vle pèdi kontak ankò. Ban m nimewo telefòn pou m ka pale souvan. Gade m pitit, m ale m gon move tèt. Dakò, mèsi. Bye. M ale ou menm. Bye. Yes. Sa m tande w di? Cheri, talè, sa m tande w di la? Sa m tande w di zanmi m ye? Sa w te ye ankò? Zanmi m ye pou ou? Sa w te ye? Ebyen ok. Kèt. Ki bò m fin papa? Pa di. Fò m ta rele papa. Ann ale cheri. On zanmi m cheri, n ale. Ok. Zanmi. Li mande nimewo a wi. Nimewo telefòn nan wi. Ti dam nan ba li papa, ou pa t ap swiv bagay sa, sa w di m nan se li menm wi. Ah, ou wè m pa pale manti. Men gen de manti ou bay tou. Si ti dam nan pa mete l sou men l, li pran nimewo a nan men l. Misye gentan ap mande l, epi ti manzè a menm gentan ap swiv li. Men jan m wè l la, genlè li pa fanmi misye vre tande frè m. Manti monchè, w konn li pa fanmi. M di w li pa fanmi non. Anben tèt li la kale. Men pran nimewo a kanmenm ann ale. Ann ale tande. Yo! Gadon tenten mesye. Dwa de konvèjan. Nan ki pasaj m te ye la? M te nan. Sa k gen la Doudé kòman sa ye la? Koze nan blòk la. Koze men. Respè li ye ba sa k cho. Ah, te m di w non nèg. Pa konnen lò di w bon m travay m bon sèvis lò di w sa se malè m fè avè l wi papa. Wòch la devan nou an. Atche malè m fè. Fè pil chawa men. E doub de li ye baz. Oh, gen bon an men. Depi m lage m nan lari a, m pa wè Kalash. E jodi a menm, fò m ta wè Kalash pouki depi avanyè m ap dòmi nan lari menn. Fò m ta wè Kalash wi. M ap moute anlè a la, m ap swiv m wè pou m wè sa. Oh, gen bon an menn. Mwen gen bon an frè. Fè pil chawa menn. E sak cho kijan w pase, kijan w pase di nou. Frape ti manzè, manzè banm respè wi apa. Ou pa frape plizyè? Frape plizyè wi nèg. Ou konn se rasta yo, wap gon sèl fanm pa konn jou la. Se rasta k ap jere menn. E kijan bagay yo ye, kijan tout bagay ye? Bagay poze la ou konnen moman kwarantèn sa tout nèg. Men ta sanble ou bay bou sèvis ou pa vini ou pa voye moun vin achte nan men paske m wè bay machandiz yo flo wi nèg. Voye ou konnen nèg yo pa renmen bwas nan men yo tan moman sa la menn. Karantèn nan kraze nèg wi nèg. Anpil wi apa. Ya ti nèg. Pou m wè sa k tonbe, pouki fò m ta wè Kalash jodi an. M ap chèche misye m wè sa k tonbe. M pa ka rete la non. Fò m moute anlè. Ya ti nèg. Gadon tenten non men. W ap bay bon sèvis dèyè a la. Epi m ap bay bon sèvis pandan tou m ap etidye. Oh, gadon tenten mesye. Gade menm liv dwa gen se grenn cheve a ladan. Oh! Ou pa t bwè bagay sa menn? M pa t bwè non apa. Yo di konsa nan bib la gon grenn cheve depi w bouyi ou bwè l. M tande ou p ap gen kowonaviris. M pa t bwè l non freo. Menm moun yo nan grate tèt yo, nan grate pwèl yo, nèg nan li epi grenn cheve a antre nan. Oh man, bay yo modòp nèg, pwoblèm nèg. Oh, freo pa m. Oh, sa k gen la frè pa m? Respè wi frè. Ah, m pa wè nou pa mete la non baz. L ap bwè kòb li non. rasta. Ay! Jodi a m ap touye l kanmenm. Mwen, fò m touye rasta jodi a. Sa pa rasta m wè la, te m swiv li. Kòman pou m fè pou m touye misye la? Pou m fè yon bagay la? Shit! E fò m touye misye kanmenm jodi a. M ap touye misye kanmenm jodi a. Mwen, m ap fout touye l jodi a menm. M pa gen manchèt mwen, m pa gen manchèt nan valiz mwen la. M pa gen pyès anyen nan valiz mwen non. Kòb li ye, kòman sa? E 40 nan ba pou misye frè, ou genlè pa sa k nan men li wi baz. E fann uit wi, e fann uit wi frè, se uit la ki kanpe frè. Ah, w ap depase frè. Ou konnen nèg yo mete ti may menn. Pandan misye la, m pwofite esplike w yon ti istwa ki pase. Pa konnen menn, li fin jere m bay la, lòt jou m fin frape ti demwazèl la, li pale yon ti zanmi l sa menn. Kounye a ti zanmi an ekri just rele m epi l ap pale ansanm avè m, koze ansanm avè m kounye a. A demen si Dye vle m vin rankontre ansanm avè manzè, epi li ban m prèv ke nou renmen. E yon lòt fwa ankò n ap pale, n ap pale, sa w konnen misye di m, e manzè di m menm. Annik li rele m o, l ansent wi, m mande kòman sa fèt. Bon, li te ba w prèv li ka ansent pou ou, bon, w ap fè bagay avè l. M pa t gentan fè lanmou ansanm avè l non. Sou telefòn nou fè tout bagay sou li non. Wi, se sou telefòn wi frè m. Epi li di li ansent? Wi. Oh. Se kòman te bagay sa bon. Pa gen pyès anyen nan valiz mwen la non. Sa m ap fè la, m ap swiv li. Si l te ka rantre nan kèk koridò menn, m te fout li yon kout wòch m lage l atè. Pouki m pa ka pa touye l jodi a menm? Depi l antre nan yon koridò m touye l. M ap fout li yon kout wòch m lage l atè. Oh! Aksyon nèg sa fè m, li fè m pèdi madanm mwen, li fè madanm mwen kite m, bon m ap fout touye l jodi a menm mwen. M ap touye l. Ah! Sa w panse de bagay sa menm? Misye di konsa li annik kwa demwazèl la rakonte l ke li bay bon sèvis a mennaj li a, li rakonte yon zanmi, zanmi an rele l yo renmen. Pandan zanmi an rele l yo renmen, sa fè pou w ka byen konprann wi. Pandan yo fin renmen, men se sou tele, an apre sou telefòn yo fè tout bagay yo pale sou telefòn, yo fè lanmou sou telefòn nan tou. Non. Epi kounya li rele li di gwòs, sa w panse? Sa menm, avèk de ou tande manzè gwòs menm, li gwòs menm. Mwen nan pwoblèm. Yo, pandan di sa, ban m tou ba w yon ti istwa tou menn. Ou pa konnen nèg, gon nèg ki te nan yon rak, nan yon forè menn. Yon forè bwa. Ou konn kote sa toujou gen vye bèt, vye koulèv, anakonda, tout se sa. Men rak la te gon lyon nan men, te gon gwo lyon ladan l. Men patnè a gon parapli nan men l. Pandan patnè a gen parapli a nan men l nan men l. Men lyon an ap kouri vin mande mode manje misye menn. Ou konnen misye tire parapli an epi lyon an tou tonbe mouri menn. Ah monchè, te gon moun la ki tire l monchè. Nan rak la? Wi, te gon moun nan forè a monchè. Te gon moun la ki tire l? Oh, ou pa konprann? M konprann. Te gon moun la ki tire l monchè. Men si te gen moun la ki tire jan ye a frè e konsa wè jan bagay la ye a m pa bezwen di w anyen ankò. Yo menn, dapre sa chache yon ti bagay ankò menn. Se pa ankò, m konnen sèlman karantèn nan k ap ban nou pwoblèm sèlman. Men nèg toujou nan misye mete ti may tou piti. Sèl sa nèg la kraze. Men madam yo misye gentan fin tiye m ak yon bagay m p ap fin tiye m ankò non nèg. Yo menn chache jwenn demwazèl la pou ka okipe pitit la tande baz. Ok, pa gen cho. Mèsi anpil. Sa n ap fè freo? M poze la men m ap panse avè de bagay sa yo k pase m la men ou konn se sa m di w la. Ebyen la, wè lakay ou pou ka sa plis pa nan lari. Ah ou konnen, m ap fè ti poze la toujou sa m di w la. Se mache twòp men, m fon ti poze la menm. Mwen, m ap fout touye l menm, pa touye. Se pa chita l chita la. M ap touye l jodi a menm, m ap touye l, m ap touye l. Sa doktè di m la mesye, li di m yon lyon ki nan forè, alò yon moun ki te gen parapli nan men l ki tire l. Sa misye di m lan m konprann sa vle di si m pa ba fanm lan, se pa mwen ki ba fanm lan gwòs, se yon lòt nèg ki ba l gwòs la. Ok m konprann sa nèg yo di m lan la wi. La m mete may sou. Shit! Se pa leve l leve la? Kote l dwe fè la? Te m al jwe kò mwen. Si misye ta antre nan yon koridò la, m ap fout yon kout wòch m lage l atè tou, tou long, pou ke m pa ka pa touye l menm. Ey! Sa pa dlo te nan men nan? Manti! Sa pa dlo m te wè nan men misye lòtbò a? M fout touye l jodi a. M sonje granpapa m te ban m yon pwazon. Pwazon. M sonje granpapa m te ban m yon bagay. Yon bagay nèg sa fè m. Yon bagay ayisyen sa fè m, rasta sa fè m wi. Pa gen pwoblèm non brother, sa k ap fèt? Eskize men, akwoche pou mwen, akwoche paske m bay la men. Oh.